Depi l fè lè sa se moman enfòmasyon. 3 pou koneksyon. 3 pou koneksyon se kanal pa w la. Donasyon e envestisman. Donasyon e envestisman se de mo ki fè menm aksyon men ki pa gen menm rezilta. Lè w fè yon don, ou bay. E lè w fè yon envestisman, ou bay tou pou yo kapab fè envestisman. Lè w fè yon donasyon, ebyen, ou bay san retou, ou bay san ke ou pa panse pou w kapab jwenn kòb an retou. Men lè w fè yon envestisman, ou bay pou w kapab jwenn an retou. Ou menm ki se yon jèn antreprenè, ou menm ki se yon antreprenè tou ki eksperimante, n ap fè w konnen ke donasyon fèt avèk kè, e envestisman fèt avèk tèt. Si w se yon antreprenè, ou envesti kòb ou pou fè yon biznis e an menm tan w ap fè de donasyon, donk n ap di w ke biznis ou an li p ap avanse paske fotil byen ke ou envesti e pou kapab rive jwenn de benefis pou fè de donasyon. Si ke w renmen fè donasyon, se pou antre pami les religieux, sa ka rive ou fè yon fondasyon, yon òganizasyon pou w kapab bay sa kapab sou kè w, sa kapab yon talan. Paske bay, li pa osi fasil. Men si ou genyen espri denvestisman, si ou se yon antreprenè, mwen envite w pou w kapab kontinye envesti nan biznis ou pou w kapab rive reyisi avèk biznis ou. Paske lè w gen yon biznis ki reyisi, ou p ap rive travay avèk moun. Envestisman fèt avèk tèt. Ou menm ki se yon antreprenè, se pou bat pou envesti avèk tèt ou, avèk lespri ou, pou kite lespri w byen dispoze pou w kapab fè kontwòl biznis ou. Nenpòt moun ta vin mande w yon kòb, san kalkil, ou livre l lajan. Nenpòt moun gen yon pwoblèm, ou livre l lajan. Donk, envestisman pa fèt a kè, men envestisman fèt avèk tèt. Si w vle fè dè don, si w vle antre dan la donasyon, ebyen, se pou retire espri biznisman sa nan tèt ou, ebyen, lage w nan donasyon, si toutfwa w konnen ke ou kapab jwenn dè revni, ou kapab jwenn dè resous finansyè pou kapab kontinye travay ke w ap fè a. Nou pa di w ke bay pa bon. Nou pa di w ke lonje men bay yon moun pa bon. Non. Men se sa k fè ke nou vini avèk de kontèks sa yo, de mo sa yo ki nou ta kapab di ki fè menm aksyon, rezilta yo, yo pa koyenside. Chak se yon bagay ki diferan. Donk, se sa k fè ke nou vini avèk videyo sa a. Ou menm ki se yon antreprenè, nou priye w an gras, se pou envesti avèk tèt ou, avèk lespri ou. Se pa paske yon fanmi w gen pwoblèm pou kouri ap fè dè don san ke w pa fè dè kalkil oubyen san ke w pa fè dè previzyon pa rapò avèk karans pwodui ke ou genyen. Donk, fotil byen ke ou rezoud pwoblèm biznis ou an si w se yon biznisman, paske w envesti yon kòb. Donk, envesti, e sa vle di ke ou bay yon lajan pou kapab, ebyen, rantre, pou kapab genyen dè benefis. Men la donasyon, se yon lòt bagay. Mèsi paske ou t ap swiv videyo sa. Mwen te kontan pataje ti konsèy sa ansanm avèk ou, ki se donasyon e envestisman. Donasyon fèt ak kè, envestisman fèt avèk tèt.